Donc les gars, quand je suis venu, SVLCH3 de Donc bien, on a 8 sols là, style les gars. 8 sols là, un mirror remix. Et en passant, mes l'exus beat, allez me je vais te proposer. Salché,

Nte son damne wwa. Sa diru ke katane wdo. Don di kou, son a damne avansa. Noti krenye a pose avansa. Ou noti par exemple ou bende di. Ama dete mne. Me se yagan tou kon a gam la me. Don nere de noti yon ko pose yon a fara gan. Pi apre nou bo la pou re yon se yagan son toni e biti yon e beng. Don di kou, ame ni bo la san. Ou e premere etape. Dezen meta pou.

Yaw la, ni panel kon nan la, ka klik drwa ke. Ayo soro ake, e, detekt tempo. Sa diri ou detekte le tempo, ka tempo detekte. Tempo ri de a ka batman par minut. Ayo klik drwa, ayo klik e, gosike. Kom sa ou e tempo standardo ou propose a ye. Don a, kome ya fwa a ka soname, a be soname ka tempo blala. A menm tan be soname ka tempo blala. Oman a moun de aprosimativeman, un ou dou fwa solman e bise ka detekte otomatikman.

Ou loke a re ka jere se yon a tenpo yon yon kabri son damne. Dikou neta la, ama e, a yi san seng ne propozyan. Ton e propose, be san seng ta. Yon fage nou ta an, yon tenpo re blal la ka son ame, ka remix, e ba jatim ne ka bebe ama. Ou de primer etap yon re yon miks e yon ka son remiks e. Donk dikou, nan yon son blal la ka primer piste gen, ame soro kata piste yon la san a yon mouke. Donk, ame we sol la ka son yon blal mi tu la. Ka piti to re la men san.

Se sa ou en fet, fait. kreativite yi radebe nan ni fen ye wou. Se pa kwe yi fen, fen, bedi le deyman a 100%, kwe fen, bedi le deyman ki ba, soro dro ki ba, ke ote. Fen fiti le deyman bou lou. Do be kabak a foko, par azam, nega paki kon nan ro lan. Kwen nega paki gacha, paki fen, badi meni bou lou an, sanplou badi meni bou lou an. Efektivman, sanplou badi meni bou lou, bom tou, me chama etilize a la fene. Men ta bedi etilize. Men par azam, kwa makilou nan sa ni mou gobe,

ou de l'airing, ou de la créativité et en matière de bitméning c'est fait de drones, donc du coup, je vais faire un tuto de coca après comment faire du l'airing, comment est à partir euh, son, kelin, son flat, mélanger avec ça, la sonnette de je faire un tuto de coca donc du coup je tuto de kouka. comme faire de fɛn fɔlɔ ɲe mun fara kan o ye nin ye o ye nexus dɔ de ye o nexus o ye bɛɛ ye big bad de ye ale bɛ nin di.

Ni, sonera, flutu, ni fluti do sounela, akal an de fluti. Akal an don ni fluti, nite fluti exactement ni obewe. Akal an don ni fluti, nite fluti exactement par exemple ni marimba ni fen do de kombine de nyon an ou gen fluti soukou doye. Ensi de suite. Akal an ou eseye kou ou fen bère do. Itse e gif li binate. Jou, e kasoleta a kono fen e do kwa. Itse gif li efensijou kan do. Se vère do, ben nan oube nan akoube efensijou degeye tou, ben nan akoube kompozisyon degeye tou. Men ou, ou père la, ou ta adon mou re do kwa. Don, wak an ou re evite.

Klingi li kou, klingi li kou te kwa Aba eseye ka Don chaman di ka la Pour yaga se yaga stabilize la ganyayere Bon e kof lan ni fèm moun mbe FSU kon fè Formasyon fèm moun mbe FSU kon fè Mizi ki domen kon na parè zèm son Son metilize to kon mna Son ne fèm sou kou mna, borra fèm sou kou mna Son orijin Nasere yaga aprosimativman Al nè soan pou san don ou la Ape pre Apsi kan a FSU la san Kom sa ka barat to bebe nou wa Pase FSU be to kou deti VST ou be Meni don na VST ou kon an Ibe son to Fen soro dek lò. Pou re kase yi a son do, ebina son nye re kompoze kapri, jen yi ka abla fs jokonon. Ebi mire la folo di. Ni mire nye a don moun do san, ebi soro ka ata, ka abla fs jokonon. Bo ebi mire la toko di, ka soro eta toko don. Ika nga toko do don, son sou mdo. Nye a toko do zan, iba ata, kan kompoze yere ba a ye, kwa pe ka be ama. Donk di kou, nye lè rin folo ke nin mi, ni, ni be a, ni bas di, bas di do. Mè bas sou koumdou, se pa ke bas ki, ki son dan le e, frekans euh, bas. Ba, ko, bas ite son e kon sepe frekans bas konnen a kwa. Ko. Nan tera nga e, tablou miksaj konon. Ka le abayen moun dou. Deja, ne alen na. Ka yu kyou e, ka la. Nye bas frekans yi bo la. Paske nga kikini 808 yi rebek la kat do yon ro la. Donk diyo goun mou ta la mou goun be frekans man yon frekans oti wou la. comme bassi d'où directement bassi barade que mais en même temps mais bassi fréquence ou boala car fréquence moi n'a conservé ni autre fréquence ou à maille à te casse ou n'a encore ce tout parce que a un rien nationale et mon règne finie mais c'est comme moi mais il s'est qu'il y a un rota à bême quoi il y a un rotate à bême ou là master là mais tout à il y a un rotate fréquence son y a un à son boala à alentours de 20

Yeni ni layering ring folo ga eniyar folo fara ga o laye folo eh ni nexus ni don a pere ngalaga ni kona lati woni ngalaga nexus were england woni. ko nexus wui ni agbaya jetem nega afo wo fallen ni odoron nita ko kopo edo magana mai set fasa yi nexus were die denui ko nexus tok

Ou fene beta fara ton ou ni ton be koupi e kelin. Alebe n di. Amae. Don anba jaten ne, kwenye son feme fara ka ke kelin, san neks yu sa ba feme fara. Iba sou la bebe rapproche, wisou la ta la don don don, don. me ou beta e ekzakteman. Men fwe kon yu sa ba be kombine san. Aba yab nan moudi. Am taple li si konon, kato be blan metu la. Kanoun sa ba la ben.

yau na afara-afaran yau a prailish kuna alasha ayin melodi munu kompozo lere munuke yanayi agalaga melodi nfani afara-aga 11 Amai abega bea masa, exactement, -ma, voire à 98-99%. Amiga rabroge melodie à la gosse. La Donc, au coffre, ne darkik frakan, Dark 10, -fra kikido. Allez, bien dit. Donc, puis après, ne clapouf la frakan. Ou dark, dark snaren club. Oh, oh, two, ani klapu 13 klap simple don klapu simple o ben di dark snaren club ale ben di ni flash fla en même temps il est même kelenla ka sorɔ ka a fla bla patan kelen kɔnɔ no. o be n di Donk ou kwa fe, nkla ga snare nkla pou wera fra ou, dark snare nkla AO3-6. Nyan duplike ga gefle, ka kelem pa negosi fe, ka kelem pa nedrodi fe, pou re gase ga espasitero, e, e, pou re gase ga espasitero, waga espasitero, espasita kwa, avek l klap ka espasitero tan nkla pi. Donk, konm dabitud, nyen mounbe yon rlasan, nyan esegou ta, ka kontrol A, nyen kontrol A ta ga beseleksyoni,

Donk ou fenebe espastir ou waka. Donk di kou, ale bendi. Aba di teni mne kou reverb tali la. Klap mou la kou mou la e ba, soro nga stil tri kon nila. Ni reverb ke parti do la ka, reverb ou parti do la. Ni wè kè nin ni. Otomasyon, ni otomasyon neke. Kofè mèk la kou jiraw la. Donk ou kofè.

Fèn e aplike a njen. Donk wè per son yik bèndi. La bayen. Ni. Ben avlou mwè te luse. Tretman ale mwou bian. A lou ta dronk wè kopye yon wale. Bo yon wala fènen. Ni kele nebe aplike yon wala. mais pour regarder la différence chaque nous pour petite une petite différence par rapport à instru original pour que la créativité robe de donc à regarder là pour exactement que exactement mais tout là donc du coup que de faire pour différence qui donc après nous y, aller, y cuarto, on a exactly oh yeah. so, we'll exactly. allez

Don di kou, men a mou fwa nan nabe fwa nga tuto ke enstrouman nou beka kelen gile mi. Aba fwa nan, mese ka tuto doke enstrouman nou beka kelen gile mi. Mpou re a se ka fwa mwen a, paske anbora ka fwen veke, e fwe do aplike da miksye aplike ran nou beka kelen gile mi. Don ni ak IAT, nijora ni mod X ni mod Y. Ou, e, ou, nou es li gen yon na tuto do ou la. Aba se ka son do anmen ta ka wakade kwa. Don nou aplike, kase ron an table ou miksye yon nan an. Miksye m aplike ra IAT la.

Pee ims <tune> String's. o sirinkelen na, na, na ka nana naarolasan ka kilike yanga ka ma ni patern kele ka paternke unikiye ka pur yakana se patern dɔyega Pi apre, nye neksis wara frakan. Ou neksis yon flit li, chanis flot. Alebe niti. Ou kofen glara neksis wara frakan. Neksis yon e beya basic score, ou e basi di. Nye notu do ou jouni e, Mou men di. Ou kon fè, moun de la ga ritme mou re komprison kiki. Paske wè e, e, se so la ga don li nan. Parti konstant do wala, parti trapou do fane wala ko. Ou parti trapou kiki, ou ben di. o qu’ fè niè un rolman de clapu d doque, mi mendi La degonèt que leòti que le ne blancsa cap s'amaga na fogá, ca se nottu seleccionan’alTA. O altu uòeb be choperrda e l'gua, deò a ba qu' badent paentent parara un nòt. aò l’ntagur divis qu’aè badent badentòe ben eèdii. pia api nye Hero 8 farawa sadara 808, parti trappula o Hero 8 bindi. C'est bindin selamem shows o ribere pete kataturu menna ndi kurbdoto mashon gbe kurbdoto mashon fora na afo ana nwoye river farawa klapuga Donc na klap clap trazi paterna ni clap mignonga. Clap trazi nyata sa, on tab de message qu'on Ma un clap ngonya piste reverb dola. Man ni click droit au avem piste piste reverb la A clap PC pc la lino muna. Na na li sa, reverb PC dola. Ben reverb PC ni li automation

donc, et enfin, il y a une signature. Signature est ni. Salché, Uber. Salché, ou bien, il y a une petite féminine, il y a une sorte de féminine, ça dire que ça a été produit par moi. Donc, enfin, il y a une fin de la féminine qui a structuré le pattern de faire un béguin. A ben dit. Salché, Uber. Manquant ube. Ricard. Na vous de vous abonner, la cloche de notification active et la pouce bleue. Aménons